Bonjour téléspectateurs, téléspectatrices, bienvenue. Jodi an, se yon plezi pou nou pote ba ou yon bèl videyo kote ke nou pral pale w de kanal Wanament lan, yon kanal kote tout Ayisyen te mete tèt ansanm, yo te pran yon desizyon pou yo di wi, fò nou fè lakay fè manje. Ok, nou pral gade jodi an kòman sa te ye nan kanal la, kote tout mesye dam BSAP yo, kote tout bòs kanal yo, yo vrèman detèmine pou yo konstwi kanal la, yon konstriksyon ki pral pèmèt peyi a sou yon ray devlopman. Ann gade ansanm kòman sa te ye, jis, m pa vle se mwen k ap di w, men ann gade avèk zye w kòman sa te ye sou kanal la, kòman mesye dam yo, yo menm, yo t ap travay arachepye. Sa montre nou ke Ayisyen, Ayisyèn, si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay pou peyi nou. Ann gade ansanm kòman sa te ye. Nou salye w zanmi entènot, jodi an se vandredi 10 novanm 2023. Ebyen jan ke ou deja wè l la, nou twouve nou nan plèn Maribawou, espesyalman sou bò ke y ap konstwi kanal irigasyon nan rivyè Masak lan. Jan ke w ap gade l la, nou sou bò pa peyi Dayiti an. Ebyen la nou pote videyo sila pou ou pou nou ba w yon ide sou kòman ebyen teritwa lan leve pou jounen an. Ebyen la nou gade nou wè ajan BSAP yo ki anba a la, nou gade nou genyen 2 pikòp BSAP ladan yo, se yo menm ki te sòti Okap yè lan, ebyen ki sou teritwa lan la. Nou gade pi ba la, ajan yo ki deja ebyen leve yo pran pozisyon yo pou ke yo kapab ebyen kontinye ebyen pwoteje teritwa peyi Dayiti a. Lè nou vire la, nou genyen ki se kote ke tant BSAP yo ye an, nou genyen plizyè lòt ajan ki nan espas lan la, ebyen k ap gade e y ap konsète antre yo menm sou kòman ebyen y ap planifye e pou yo kapab kontinye ebyen e sekirize teritwa peyi Dayiti an. Lè nou vire ebyen sou bò la, nou genyen teritwa peyi vwazen an. Nou genyen la maten an, nou leve, nou wè ebyen dispozitif lan pa menm pa rapò avèk jou ki sot pase yo la. Se vre nou gade anba raje an gen plizyè sòlda ki yo menm deja pran pozisyon. N ap gade, men pa rapò ansanm avèk sa ki te fin pase depi 7 novanm lan, jan ke nou te wè yo t ap deplwaye twoup yo chak maten, nan lè sa a la konn gentan plen ansanm avèk sòlda dominiken, men maten an nou leve, nou wè e gen diferans pa rapò avèk jou ki pase yo, nou wè gen sòlda vrèman tout anba raje a, men an kantite ke nou konn abitye wè yo, nou wè yo diminye, vwala. Donk, sa se teritwa peyi Dayiti an, n ap avanse, gen kote yo ye la, nou pral pèmèt ou wè, ebyen, kòman ajan yo ye sou teritwa lan. Vwala, n ap gade la, se ajan BSAP yo ki deja, ebyen, sou sòl lan, byen bonè jodi vandredi an la. Nou konnen yè yo te rive, ebyen, n ap gade yo sou teritwa peyi Dayiti an, jodi an. N ap gade yo la. Vwala. Donk, mesye yo la ki te vini an ranfò depi yè, ebyen, maten an, yo deja sou sòl lan, byen bonè, y ap, ebyen, konvèse antre yo menm pou yo wè kòman yo ap kontinye, ebyen, pwoteje teritwa peyi Dayiti an. Vwala. Gade, se vrèman plizyè dizèn pa rapò avèk kantite ki konn abitye sou sòl lan. Donk, mesye sa yo, yo menm, yo te debake yè, yo te sòti Okap, yo vini. Gen yon lòt bakòp la, pèmèt ou wè l. Yon bakòp zoriken ki gen BSAP egalman. Gade yo la. Sa yo se BSAP ki sou teritwa lan. Gade. Ajan sa yo la ki te vini yè. N ap gade yon lòt bakòp zoriken. Vwala. Donk se konsa, ebyen nou leve nou jwenn sa ye pou jounen vandredi 10 novanm 2023, n ap pwofite, ebyen, al vizite kòman travay lan ap rapousuiv pou maten an. Nou sot ba w yon vi de kòman sa ye o pwen de vi sekiritè. Ebyen la, n ap avanse pou nou al pèmèt ou wè kòman travay lan, zanmi entènot, ap rapousuiv pou jounen vandredi 10 novanm 2023. N ap avanse. Ap gade travay yo k ap rapousuiv vrèman nan tèt kanal lan. Ap gade yon lòt figi pa rapò avèk jan sa te ye. N ap gade la se yon lòt travay ki genyen la. Vwala. N ap gade kote ke mi de soutènman an, gon semèl e kote y ap fè sèy lan, tout sa yo ebyen kòmanse pran yon lòt nivo nan tèt kanal la zanmi entènot. Nou gen yon lòt bò a la ki se kote yo poze gabyon. Donk nou wè gen yon lòt figi vrèman ki prezante nan kad travay sila. Pa rapò avèk jan sa te ye semèn pase yo, ebyen nou wè ke travay yo ki ap rapousuiv, nou gen bòs yo lòt bò an la e k ap frape. Donk pou maten an la se konsa vrèman sa ye. N ap desann pou nou al fè w viv li pi byen kòman ebyen travay yo ye. Gade jan travay yo ap rapousuiv. La nou egzakteman nan tèt kanal la. La se kote lè ke masak desann, ebyen dlo toujou dòmi. Ebyen swit avèk ponp lan nou wè e pandan 2 fwa rivyè masak te desann, ebyen ponp lan te arive rale dlo a. Sa ki pèmèt nan moman an la travay yo ap rapousuiv e nou wè bòs yo ki ale pi rapid. Gade. Jan ke w ap gade l lan, se travay yo, ebyen pou nouvèl jounen sila ki reprann nòmalman nan tèt kanal lan. Slogan an toujou di l pa gen kanpe. Ebyen chak maten, byen bonè, bòs yo toujou fè prèv de, ebyen slogan sila. La nou anfas gabyon an la. Se gabyon y ap depoze nan limit sa. Ke la, sa n ap gade a la, se mur de soutènman. La n ap gade, y ap dekofre e mur sa la. Konnen e avan yè swa yo te koule beton ladan l. Donk n ap gade maten an la, e bòs yo ki nan etap dekofraj lan. Eskize. Sa li, èske w konprann sa m di w la? Donk sa vle di mwen menm, m ap travay la, m bay tout kò m, tout sipò m, lannwit kon lajounen, w konprann sa m di w la, maten an m prezan la ankò paske se yon travay m renmen, ki ap bon pou Ayiti e ki ap bon pou tout jèn, ki ap bon pou mwen menm an swa. Paske mwen menm, Nou travay anpil, nou travay latè anpil, ou konn sa m di w la. Lè m Sendomeng, se travay m travay, enben menm jan an tou, si peyi a m ap devlope, si peyi m pran wout chanjman, m sipoze nan bon kote chanjman ye, èske w konprann sa m di w la? Enben se sa k fè chak jou m bat pou m prezan la, ou konprann? Sa vle di, m te vle di yon bagay a lemonn k ap tande m la, chak grenn Ayisyen. E analiz pa m nan m fè a, se yon bon analiz, m pa konnen si nou tout ap wè l konsa. Tankou moun k ap viv aletranje yo, i gon bagay m t ap mande pou nou fè, m pa konnen. Se nou konnen sa m ap di a, si l bon, si n ap fè l oubyen n a kite yon kòmantè. Paske mwen se konsa m pale, m pa deside selon mwen menm, paske se pa mwen menm k ap fè l. Sa m ta renmen pou dyaspora k ap viv aletranje yo fè, m ta renmen lè kanal la ap inogire, chak medya k ap viv aletranje, voye yon mayo, enprime yon mayo, ou wè sa m di w la, enprime yon mayo epi mete yon fwi ke ou renmen nan mayo a. M pa konnen kòman n ap fè pou nou kapab idantifye si se yon dyaspora k voye, ki siy n ap mete ki pèmèt pou moun yo ka wè, ki pèmèt ke se dyaspora k voye l. Ou konprann? Sa vle di m wè sa t ap trè bèl. Chak radyo, fè yon mayo, enprime yon mayo, ou konprann sa m di w la, mete yon bannann oubyen yon tomat, yon rezen, nenpòt fwi, mete yon pèl, mete yon nenpòt fwi m te kapab di w, sa vle di pou demontre ke Ayiti sou chanjman, ou konprann sa m di w la, Ayiti sou wout chanjman, avèk yon lòt nouvo kanal, ou konprann sa m di w la, enben mwen menm se sa m t ap swete ke pou moun k ap viv aletranje yo, i pa sitou bezwen e, m te kapab di medya k ap viv aletranje non, chak grenn Ayisyen ki renmen Ayiti, lè kanal la ap inogire, fòm enprime yon mayo, mete drapo a ladan, epi mete, m te kapab di viktwa kanal, ou konprann sa m di w la, viktwa kanal la ka gon yon pye mang ladan, viktwa kanal la ka gon pye diri, viktwa kanal la ka gon pye mawòk oubyen yon papay, ou di mwens ke, m te kapab di yon chou, ou konprann, sa vle di, jis pou demontre nou se menm travay sa n ap fè a, paske se dlo a k pou ban nou l. Enben, si nou fin gen dlo a, nou ka gen yo tou, enben se sa k fè, m ta renmen pou nou bay lemond antye leson sa a, pou y ap gade kanal la, ou konn sa m ap di w la, k ap inogire, epi chak moun gon mayo ki gon grenn fwi ladan diferan ki dlo a pral ban nou. M pa konnen, èske analiz la m fè a bon, èske nou wè l e kòmsi m te kapab di l konfòtab pou l pase, mwen m t ap renmen sa, paske m t ap renmen pou dyaspora yo patisipe tou. Men pou yo patisipe, sa k pa ka vini, ou ka voye yon mayo, ou ka enprime yon mayo, ou konprann sa m di w la, yo, si w vle ou ka met non w ladan. Paske tout moun tande Messi, Cristiano, mwen menm m pa rekonèt Messi, m pa rekonèt Cristiano, men yo voye mayo depi m mete tout moun di Messi. Alò yon dyaspora k ap viv lòt bò a, ou ka fè sa tou pou Ayiti, ou ka fè sa pou kanal la, ou ka met non w nan mayo epi met yon fwi ladan, ou konprann sa m di w la. Mwen m wè sa t ap trè bèl, trè enpòtan pou lemonn, pou y ap gade nou menm ki ini nou, epi tou ki konprann ke nou gon kote nou vize, ke ap prale, ke ap yon chimen kòmsi m te kapab di libète pou nou menm. Mwen m t ap renmen sa anpil. Epi tou m ap di nou tout moun ki kontribye pou kanal la, tout moun, mèsi paske mwen m toujou tande granmoun yo di sa. Lè m ap gade papa m lòtrejou ki rantre nan yon laj, ki rive nan yon laj, epi k achte 2 pye kokoye nan yon bouwèt, kisa l pral fè? L pral plante l. M ri granpapa m, poukisa w konnen m ri? Paske m wè nan laj li rive a la li plante yon pye kokoye, yon pye kokoye ape pran pil tan kòmsi m te kapab di w pil donnen. Enben, li plante pye kokoye a, m pa ka ba w manti, li mouri. Ou konprann sa m di w la, granmoun nan mouri, epi tou sa k vin rive si w konnen, pye kokoye a kounye a vin itil mwen menm epi pitit mwen, li vin itil kounye a la paske papa m plante l, li pa plante l pou li, paske li gentan konnen l pral mouri, men li plante l pou lòt k ap vin dèyè w. Sa vle di, nou menm ki konn kontribiye nan yon mouvman, ki konn kontribiye nan, m te kapab di, nan yon aksyon ki pou lè yo poze Ayiti, ki bon, yo fè nou pase wont, enben mouvman sa a, yo p ap fè nou pase wont nan sa, nou ka konnen sa deja, sa vle di tout moun se moun, men tout moun pa menm, e pa tout moun ki gen menm panse, sa vle di mouvman sa nou ladan an, pa lage l, se konsa pou Ayiti chanje, epi tou nou pa gen twò prese pou n ap twò prese, paske si w twò prese, lè w panse pral, lè w wè fè nwa, ou panse li pral, li p ap janm jou, enben se lè sa l pral jou. Si w dekouraje w ap gade l jou sou w enben w pa fè anyen. Sa vle di m ta konseye tout moun k ap viv aletranje ki konn kolabore, ki konn pote boure, konprann sa m di w la a wi, nan mouvman kanal la, nan mouvman pou Ayiti chanje, toujou rete solidè, pa dekouraje paske lè chanjman ap vini, e pa ou menm k ap konnen l, se Bondye k ap konnen l, se gade w ap gade w wè Ayiti e delivre. Sa vle di pa gen, nou menm nou pa t konnen si kanal la t ap pran anplè sa, nou pa t konnen si kanal la t ap rive nan nivo sa jodi a. Enben se sa k fè m di nou pa dekouraje, tout sa nou wè ki pa anyen jounen jodi a nan peyi Dayiti ka plon pa anyen. Paske ki sa k ta di kanal la ta fè aktyalite konsa? Lemonn brake sou kanal la. Èske nou konprann? Sa vle di dyaspora k ap viv lòt bò yo, chak grenn Ayisyen k ap viv aletranje, toujou patisipe nan Ayiti a, toujou bay sipò nou, paske m panse on jou n ap soufri, demen nou ka reyalize. Si nou fè bak, se nou k ap wè l. Paske m pa ka ba w manti, mwen m santi Ayiti nan wout li ye a. Ayiti te nan prizon pou 1 an 1 jou, enben 1 an rive, Ayiti pa t ka tann jou a, enben nou te tounen dèyè, enben sa vin fè yo vin ban nou 1 an 1 jou ankò, lè w evalye vin bay 2 zan 2 jou. Sa vle di nou pa vle pran nan, m te kapab di w, nan atrap mengos ankò. Kote nou kòmanse la a dyaspora, kenbe tout mouvman k ap fèt ki enpòtan pou Ayiti.